Anpil moun ap mande poukisa atis ayisyen nou yo ap mouri pòv konsa? Poukisa lè atis ayisyen nou mouri yo pa ka jwenn yon bon sèkèy, yon bon antèman, tankou m te ka di w antèman yo te ka bèl la? Men pou ki rezon? Atis ayisyen nou yo gon bagay ki rele selfish. Sa vle di yo panse e selfish yo a, just because yo ede yon nèg moute, se sa k ap fè yo pa ka fè kòb nan endistri a, se sa k ap fè yo pa ka moute. Gon seri de atis tou ki fè yo kokobe, nèg la wè li gon 50 mil follower, li wè li gon 250 mil follower nan Instagram, nan Facebook, li panse li gentan twò atis, li pa bezwen moun ankò. Enben se sa k fè w wè atis nou yo, pa egzanp gon seri de atis ki nenpòt konbyen tan k ap rap, k ap chante, stil poko ka woule yon machin nèf, nèg yo mouri menm yon sèkèy, se kredi y ap achte sèkèy pou yo antere nèg yo. Enben se sa k fè sa, endistri ayisyen an gon bagay ki rele selfish ladan l. Nou menm atis ayisyen yo, nou sipoze kite selfish sa, ede lòt k ap moute yo. Paske gen anpil atis ki gen talan, anpil atis ayisyen, anpil ayisyen ki gen talan. But nou pa met tèt ansanm. Gade Spanish yo pou wè. Gade ameriken yo. Nèg la wè yon nèg ap moute la, l ede l, swa l siyen l. Ou wè sa m di w la, siyen bon label, li moute, ede nèg la moute jiskaske li fè kòb ak tout sa. But atis ayisyen nou, selfish pa nou an rive yon kote, m te ka di nou, li dwòl. Just because ou gon 200 mil follower, 300 mil follower, ou bezwen moun toujou.